Bonjou, bonswa tout moun mwen yo, kijan nou ye? Se sè nou Jolie ki pral prepare yon bon ti epis pou nou, pou manje nou ka koupe dwèt. Se tout engredyan sa yo mwen itilize pou m kapab prepare epis mwen fè manje yo. Ok. Nou konnen sa rele diten, tout ayisyèn konnen, men gen moun ki pa manje diten, men mwen menm mwen manje l. Si w pa manje diten lè w ap fè epis, ou pa bezwen mete l. Tout moun konnen sa rele pwawo. Tout moun konnen li rele pwawo, ok. Men mwen renmen pwawo ki pi piti a, se lè m al Ayiti e mwen konn achte l. Bon, konnen li tèlman chè Ayiti, on ti pake pwawo ap vann 100 goud. Kote l te konn vann 25 goud, m sètoblije m pa t achte l. Kounye a la, men sa rele piman dous, men gen moun ki rele, sa rele piman dous, men gen moun ki rele pwavon, men m plis alèz avèk piman dous. Wouj, piman dous jòn e piman dous vèt. Ok, se tout engredyan sa mwen itilize pou m kapab prepare epis mwen. Ok, sa rele oregano. Oregano. Men Ayiti, gen anpil moun ki pa itilize l, men mwen menm, mwen itilize l paske li ba manje a bon gou. Gen moun ki pa manje pwav. Ou wè sa rele pwav. Si w pa manje l, ou pa bezwen mete l. Ok, sa rele apio an espanyòl, men li rele seleri. Ok, lontan yo te konn itilize seleri sèl pou yo mete nan soup. Men kounye a nou met seleri nan tout manje nèt. Ok, kounye a mwen pral kòmanse rache epis yo. Men lay la, mwen te gentan lave l, mwen kale tout engredyan sa yo m deja lave deja. Mwen, lè m ap fè epis mwen, mwen fè l avèk lwil oliv, aceite de oliva, lwil oliv. Mwen te gentan mete lwil la nan blendè a deja. Kounye a sa m pral fè, mwen pral kòmanse rache. Premye bagay m ap rache se diten an. Mwen retire bwa ki di yo, mwen pa itilize, wè m ap jete sa, li pa bon. Ok, kounye a kòm nou konnen ti bout la yo mou, se konsa mwen pral mete l pou m kapab blende l. Ok, li te gentan gen lwil deja, se lwil oliv mwen mete. Ok, kounye a la m ap mete lay la pou la. Ok, kounye a la nou rache. Bon, jan m te di nou an, yo te lave deja. Men rache yon ti jan gwo, sa pa yon pwoblèm. Ou ka rache l piti, ou ka rache l gwo jan w vle. Kounye a m met sa. Men sa rele ají gustoso, ají gustoso. Li rele piman goutòs, anpil ayisyen di l piman goutòs. Men sa se yon ti piman dous piti li ye, mwen renmen l anpil. Li pa yon piman pike, se sa k fè mwen mete tout sa. Li bay manje a bon sant, li vrèman santi bon. Ok, kounye a la, mwen pral rache apio a ki se seleri a. Jan m te di nou an, mwen toujou lave tout fwi m ap fè manje avè yo, tout bagay nèt. Tout bagay sa yo m ap mete a yo te lave deja. Se pou videyo a pa twò long ki fè mwen pa t montre nou kote mwen t ap lave l la, ok. Kounye a sa m pral fè, mwen pral kòmanse blende, m al kòmanse mikse l pou l ka gen plis espas pou rès engredyan yo. nou. Jan m te kapab di nou an, men kijan epis la ye. Men ni, nou wè, men epis la. Kounye a mwen pral mete l nan veso, apre sa mwen bouche l, mwen mete l nan frijidè. Epis la ka fè m 2 oubyen 3 semèn plis. Lè m fè yon po konsa, li fè m 3 semèn. Sou 3 semèn, si m pa itilize l, mwen pa itilize l ankò. Lè nou prepare yon bon ti epis konsa, yon sèl bagay epis la manke mwen renmen anpil, se piman pike, mwen pa t jwenn piman pike. Lè mwen prepare l, mwen toujou mete yon ti piman pike avèk yon ti pèsi peyi, men mwen pa jwenn, mwen prepare l konsa. M konnen si nou prepare yon ti epis konsa pou nou met nan manje, l ap vrèman bon. Nou tranpe yon ti vyann, l ap vrèman bon. Silvouplè, lè n ap gade ti videyo sa, pataje l ba fanmi nou, ba zanmi nou, bay tout moun, konsa fanmi lan va grandi. Epi banm yon like, epi kite yon ti kòmantè, di m se konsa ou prepare epis pou fè manje ayisyèn. M konn ayisyèn yo konn fè bon manje. Mwen renmen nou anpil. Bizou.